Hello guys, this is Carl, your English teacher. A lot of people have been asking for me, standing in front of the camera just to teach them. I created this channel just to help you improve your English, whether you are a beginner or aiming for advanced level. So please don't forget to subscribe, like, and leave a comment. Thank you so much. I love y'all. Hi guys, this is Carl, your English teacher. Salut tout moun, se Carl, se pwofesè anglè w la. In today's lesson, we're gonna see this. Very important, guys. Let's get to it. Cardinal numbers. Let's go. Cardinal numbers. Cardinal numbers. Kisa cardinal numbers la ye menm egzakteman? Anpil moun toujou ap poze tèt yo kesyon, m pa ka konte, m pa konn kijan pou m di nonb sa, donk jodi an, mwen pote solisyon an pou ou. Nou pral aprann konte. Cardinal numbers, kisa l ye menm egzakteman? Se nonb ou itilize pou konte chak jou. Pou di ki kantite bagay ki genyen, ki kantite bagay ke w posede, ou ka itilize pou bay laj ou, etsetera. Ebyen jodi a, nan videyo sa, m pral montre nou fason ki pi senp lan, ki pi fasil la pou nou konte an anglè. Let's get started. The first number is zero. Pwononse apre m silvouplè. Zero. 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 An anglè, zewo, ou di sa an anglè, se zero. Zero. Kòman m di un an anglè? Oubyen youn si m ap di sa an kreyòl? Se one. Let's go. One. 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 One vle di youn oubyen un. Kòman m di de an anglè? Se two. Let's go. Two. Two. W a pa pwononse. The W is silent. Please do not pronounce the W. It's two. Okay? The preposition. Menm pwononsyasyon. Let's go. Two. Two. Do not say two. No, that's not correct. That's two. Let's go. Two. Number two. Okay? Two. Kòman m di twa an anglè? Let's go. Three. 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 Three vle di twa. Ok? Let's go. Kòman m di kat an anglè? Nonb lan ki se kat. Kòman m di kat an anglè? Let's go. Four. Let's go. Four. Four. Ok? Or. Four. Four. Kòman m di senk? Let's go. Five. Five. Se pa fire. Se five. Let's go. Five. Five. E si m ap di sis an anglè? Let's go. Six. Six. Se son e. Let's go. Six. Six. E si m ap di sèt? Let's go. Seven. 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 E si m ap di uit? Let's go. Eight. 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 Do not say H, please. It's eight. Ok? E si m ap di nèf an anglè? Let's go. Nine. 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 Si m ap di 10 an anglè, let's go. 10. Let's go. 10. 10. Number 10. 10. E si m ap di 11 an anglè? Let's go. 11. 11. 11. 11. E si m ap di 12? Kòman m di 12 an anglè? Let's go. 12. 12. La a W a pwononse. Se tw, tw, 12. Wè li? Tw, tw, tw. Elve. Ou fin di tw. Epi ou di elve. 12. Ou kole yo ansanm. Se 12. 12. E si m ap di 13? 13, mwen di 13. Let's go. Thir, m di yo silab pa silab, yon fason pou n ka pwononse yo pi byen. Let's go. Thir, thir, teen. Thir, teen. IR la, la, l pwononse tankou er. IR la, l pwononse tankou er. Fèmen bouch la. Let's go. Er. Thir. 13. Ok? 13. 13. Let's go. 13. 13, ki vle di 13. Pa janm bliye pwononsyasyon sa, se 13. 13. In. Son teen. Let's go. 13. Let's go. Pou 14, kòman m di sa? Let's go. 14. 14. 14. 14. Let's go. E pou 15, kòman m ap di sa? Anpil moun te ka panse ke m te kapab di 15, but no, please don't. Let's go. 15. Fif, fif, teen, teen, 15. My sister is 15 years old. Ok? 15. Let's go. Kòman m di 16 an anglè? Let's go. 16. 16. Six, teen. 16. Ok? E kòman m di 17 an anglè? Let's go. 17. 17. 17. Kòman m di 18 an anglè? Se 18. 18. 18. Kòman m di 19? 19. 19. 19. My brother is 19 years old. You see? Let's go. Kòman m di 20 an anglè? Trè senp. Let's go. 20. 20. 20. W a pwononse? Wi, li pwononse. Let's go. 20. 20. Se tankou ou pa t pwononse T a la nan 20. Ok? 20. 20. Si w vle tou, ou kapab pwononse l nòmal, ou di 20. That's not a problem. But basically, for American people, they usually say 20. Let's go. 20. That's more natural. Ok? E si m ap di 21 an anglè? Li trè senp. M di se 20, ki se 20, epi m ajoute hyphen dèyè l. Ban m ekri sa pou nou an anglè. It's hyphen. Pou nonb konpoze yo, nou toujou mete hyphen ki vle di trè d'inyon ladan yo. Si w ap ekri yon nonb an lèt, li vrèman enpòtan pou w pa bliye hyphen yo nan nonb konpoze yo. Tankou pa egzanp, si m ap di 21, 22, 23, etsetera, fòk mwen ajoute hyphen nan. ki pou separe l pou fè l fè yon nonb konpoze. Donk, si m ap di 20, mwen di 20. Si m ap di 21, m ap di 20, m mete hyphen ki vle di trè d'inyon, epi m ajoute 1 dèyè l. Ok? Donk, si m ap di 21, m ap di se 21. Let's go. 21. 21. 21. 21. Ok? E si m ap di 22? M ap di se 20, ki se fòm bazik la, e m separe l avèk yon trè d'inyon, epi m ajoute 2. Osi senp ke sa, wi. Se 22. 22. 22. E si m ap di 23? Let's go. Se 20, fòm bazik la, met trè d'inyon, epi m ajoute 3, ki vle di 23. 23. 23. 23, ki vle di 23. 24, 24, menm jan, 25, se 20, 5, 26, se 26. Osi senp ke sa, wi. Trè, trè senp. Si m ap di 27, m ap di se 20, m ajoute hyphen si m ap ekri l an lèt. Ok? Epi m mete 7. 27. 27. E si m ap di 28? M di se 28. E si m ap di 29? Se 29. 29. 29. 29. Kounye a, e si m vle di 30 an anglè? Si m vle di 30 an anglè, men kijan m ap di l. Let's go. 30. 30. 30. ER la, l pwononse tankou er. Let's go. Er. 30. 30. T a, li pwononse tankou D. Tankou lè w ap pale, ou pwononse l tankou D. Let's go. 30. 30. 30. Oubyen ou kapab di 30. Ou pwononse l de fason natirèl. That's not a problem. Se pa yon pwoblèm ditou pou di 30, ok? Men, pou Ameriken an, de fason natirèl, yo pwononse l like d. T a, li pwononse tankou d. Tankou D. Let's go. 30. 30. 30. Let's go. Si m ap di 31, kounye a, m ap di 31. Menm jan m te di nou an. Donk, m ap ekri 30, m separe l avèk yon trè d'inyon, epi m mete 1. Donk, si m vle di 31 an anglè, jan m te di nou an, menm jan avèk 21 an, w ap separe 30 lan avèk yon trè d'inyon si w ap ekri l an lèt. Let's go. M ap di se 31. Let's go. 31. Si m ap di 32, m ap di 32. Let's go. 32. 33. 33. 34. 34. 35. 35. 36. 36. 37. 37. 38. 38. E 39 ki vle di 39. Donk, lè m fin kite 39, m vle di 40 kounye a, m ap ekri konsa. 40. Let's go forward. D. T a toujou pwononse tankou D. Let's go. 40. 40. Anpil moun toujou konfonn sa. Ekri 40 an lèt, yo pa kapab. Yo toujou ap konfonn. Moun yo toujou gen tandans ekri l konsa. No, that's not correct. If you need to write it correctly, you have to write it like this. Se konsa 40 ekri an lèt. Se pa konsa. Ou pa mete l konsa. F-O-U-R-T-Y. No, that's not correct. The right form is like this. Let's go. F-O-R-T-Y. That's not U. There's no U in 40. Let's go. 40. 40. Ok, si m ap di 41, se menm pwosesis m sot montre nou pou 31 avèk 21 an. Let's go. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, E answit pou m di 50, m ap di 50. Let's go! 50. 50. 50. Menm pwosesis la. 51, 52, 53, 54, etc. Lè m fin kite 59, m fin di 59, m vle di 60 kounye a, an anglè se 60. Let's go. 60. 60. 60. Ok? Si m ap di 70, m ap di 70. 70 or 70. Se swa ou pwononse T a de fason natirèl, oubyen ou pa pwononse l. Ou just di 70. 70. 70. It's not a problem. Ok? Let's go! Si m ap di 80 an anglè kounye a, se 80. 80. T a pwononse tankou D. Oubyen si w vle pwononse l de fason natirèl oubyen de fason bazik, w ap di 80. That's not a problem. 80. But basically, for American people, they say 80. Simple as this. 80. Bazikman, pou Ameriken yo, yo pwononse l tankou D. T a pwononse tankou D. Like, se 80. 80. Simple as this. Osi senp ke sa. Let's go! Si m ap di 90 an anglè, m di se 90. 90. Se swa m pwononse T a tankou D, oubyen m bay pwononsyasyon natirèl li ki se 90, oubyen m di 90. 90. 90. Ok? 90. Let's go! E si m ap di 95? Si m anvi di 95, kòman m ap di sa an anglè? 95. E si m vle di 93? 93. Si m ap di 98? 98. 99? 99. That's correct. Kounye a la, apre m fin di 99 ki vle di 99, m vle di 100 ki se nonb lan. Ok? M ap di sa. Let's go. 100. 100. 100. 100. 100. 100. 100. H la li gen son. Ki vle di li se yon H aspire. Ok? The H right here is a voiced consonant. H lan la, li se yon H ki gen son. Si m vle di sa, an bon mo kreyòl, se yon H ki aspire, oubyen an franse. Lè H lan aspire, li gen son l, li gen pwòp son l. Lè l myè, myè a gentan vle di sa l vle di a. Donk li pa pwononse. Avan menm ou pwononse premye silab ki apre H la, ou fè yon lè soti, like, let's go. Let's go. 100. 100. 100. 100. Ok? 100, ki vle di 100. Ok? Si m ap di 101 an anglè, men kòman m ap di sa. Lè m fin di 100 ki vle di 100, m ap di and. Fò w pa janm bliye di and. Ok? Sitou lè w ap ekri nonb yo an lèt. Fò w toujou ekri and. Lè w fin di 100, epi w mete and 1. 101. Gen moun, bazikman, nan konvèsasyon chak jou yo, yo pa janm di and. Yo jis di 101. Ki pa poze pwoblèm. Men lè w ap ekri l, oubyen si w vle parèt plis fòmèl lè w ap pale, ou just di 101. E si m ap di 102 an anglè? Kòman m ap di sa? M ap di 102. Si m ap di 104, 104. Don't forget the and, and, 104. Si m ap di 105, m ap di 105. Si m ap di 109, m ap di 109. Si m ap di 110, 110. 110. E si m ap di 115, se 100 nou genyen an, ki se fòm bazik lan, epi m ajoute 15 sou li, an anglè nou konnen ki se 15. 115. 115. Ok? Si m ap di 120, m ap di 120. E si m anvi di 150 an anglè, kòman m ap di sa? M ap di se one 150. Ok? 150. E si m ap di 199? Li fasil. Kòman m kapab di sa? Si m vle di 199 an anglè, kisa m ap di? M ap di se one hundred and, kòman ou di 99 ankò? Se 99. 99. 199. Osi senp ke sa. E si m vle di 200 an anglè kounye a? Trè fasil. Kòman m di de an anglè? Se two. Epi kòman m di 100? Se hundred. Se 200. Osi senp ke sa. Simple as this. Let's go. 200. 200. 200. Let's go. Si m ap di 508 an anglè, m ap di se 508. 508. Pi souvan, nou jwenn anpil moun di 508. It's not a problem. It's kòman m di 508 an anglè? M di se 508. Oubyen, nan konvèsasyon chak jou, nou toujou di 508. Nou pa di N nan. But when you write it, please put N. Okay? Let's go. E si m ap di 900 an anglè? Nou konn kòman yo di nèf an anglè? Se nine. E m ap di hundred. Let's go. 900. 900. 999. 999. Kisa m bliye mete la a? Se and. Lè w ap ekri l toujou ajoute and. Ok? 999. 999. That's not a problem. It's okay. Let's go. Si m ap di 1000 an anglè, ki se yon nonb. Donk, m ap di 1000. 1000. Let's go. Thousand. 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 1000. 1000. Let's go. Si m ap di 2000 an anglè, se 2000. 2000. Si m ap di 2005 an anglè, se 2005. 2005. Let's go. 2010. 2010. 2010. 2015. 2015. 2015. 2015. 2015. Ok? Lè n ap bay dat sitou, nou di l yon fason ki trè natirèl, men ki, like, very casual. We just say 20, nou just di l an de, ou di l pa gwoup. Ou just di 20, epi ou di 15. Ok? Lè n ap bay dat sitou. Anpil moun renmen di sa, se 2015, 2020, 2021, 2025, 2028. That's okay. Let's go. Si m ap di 2025 an anglè, 2025 an anglè se 2025. Se two, epi w di thousand, epi w di and 25. 2025. 2025. Lè w ap bay dat d'une manière générale, yo toujou fè sa. Like yo di l an gwoup se 2025. 2025. Ok? But natirèlman nou di 2025. Ok, si m ta di 90 000 an anglè. 90, nou konn kòman yo di sa. Nou konn kòman yo di mil. Osi senp ke sa, n ap just kole yo ansanm. 90 se 90. Kòman yo di mil? Se thousand. Donk pou m di 90 000, mwen di 90,000. Osi senp ke sa, wi. 90,000. Ok? Let's go! E si m vle di 100 000 an anglè? Kòman ou di 100 an anglè? Nou di se 100, e pa vre? Wi, 100. Epi m ap di thousand dèyè l pou fè 100 000. Se 100,000. Ok? 100,000. Let's go. 500 000, si m vle di sa, 500 000. Kòman ou di 500 an anglè? Se 500. 500. Donk, m ap mete mil dèyè l ki se thousand. 500,000. 500,000. Ki se 500 000. Donk, pou m di yon milyon kounye a, ok? Pou m di yon milyon an anglè, m just di sa. One, epi m di million. Let's go, million. Million. 1 million. 1 million. Donk, se te objektif mwen sa pou jodi an, pou m te fè nou konte de zewo jiska milyon. Donk, si videyo a enterese w, pa bliye pataje videyo a, renmen l, epi kite yon kòmantè. Mèsi anpil, n ap wè nan yon pwochèn videyo. Hi everyone, this is Carl, your English teacher. So welcome to my channel. If it's your first time watching my videos, please don't forget to subscribe, like, and leave a comment. In today's lesson, we're gonna see these three things. They are very important, guys. Salut tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Carl, se pwofesè anglè nou. Byenvini sou chanèl mwen an. Si se premye fwa w ap gade videyo m yo, pa bliye pataje, renmen videyo m yo, epi kite yon kòmantè. Nan videyo jodi a, nou pral wè twa pwen sa yo ki vrèman enpòtan, ki se premyèman, days of the week. Days of the week. An dezyèm pozisyon, nou pral wè months of the year. Months of the year. An twazyèm pozisyon, nou pral wè seasons. Seasons. Ok? Days of the week, ki vle di les jours de la semaine. Months of the year vle di les mois de l'année. Answit, nou genyen seasons, ki vle di sezon. Les saisons. Ok? Right now, let's get to the first point. Ok. Ann antre dirèkteman nan premye pati an ki se days of the week. Days of the week. Days of the week vle di les jours de la semaine, jan m sot di nou an. Donk nou ka remake ke m pwononse sa tankou of. Wi, an anglè, O F pwononse tankou of. F la, li pwononse tankou V. Ok? Se of. Ki diferan de off. Ok? Off. Epi of. Donk mwen di se days of the week. Avan nou ale pi lwen, èske w konn kòman yo di ki jou jodi a ye an anglè? Si w konnen l, silvouplè ekri l nan espas kòmantè la. Si w pa konnen l tou, m ap di w kijan yo di l nan fen videyo a. Ann ale! Jis avan nou pwononse non jou nan semèn nan an anglè, epi pou m fè nou konnen ke kèlkeswa kote sa ke w ta wè yon jou nan semèn nan ekri, keseswa kòmansman fraz la, oubyen nan mitan fraz la, oubyen nan fen fraz la, pa janm bliye ke premye lèt ki nan jou nan semèn nan toujou ekri an majiskil. Ok? Toujou ekri l an majiskil. Premye lèt ki nan jou nan semèn nan, pa janm ekri l an miniskil silvouplè. Toujou an majiskil. Donk, an nou ale dirèkteman nan pwononsyasyon yo. Nou prale trè dousman pou nou kapab pwononse yo byen. Ok? Donk, premye jou nan semèn nan ki se dimanch, ok, an jeneral, d'une manière générale, premye jou nan semèn nan se dimanch. Anpil moun konn panse ke se lendi ki se premye jou nan semèn nan, vi avèk aktivite yo, tout aktivite kòmanse nan jou lendi, men an reyalite, premye jou nan semèn nan se dimanch li ye. Ok? Let's go! Sunday. Sunday. Ou kapab remake ke mwen pa di Sunday, mwen pa di Sunday. Relax with your mouth. It's Sunday. Sunday. Donk, se Sun, Sun, Day. Donk, day la li fasil pou pwononse. Men se silab ki vin avan l yo ki toujou konn bay ti pwoblèm pafwa. Donk, premye jou nan semèn nan ki se dimanch, kòman m pwononse l? Se Sunday. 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 Repete apre m. Sunday. Ok? Si w ap ekri Sunday an abreje, ok? Abrevyasyon Sunday se SUN. Pa janm bliye mete pwen. Se SUN pwen. Bazikman Ozetazini, Ameriken yo toujou ekri jou nan semèn nan ki se dimanch, se SUN pwen. Pou Britanik lan, li pa vrèman nesesè pou mete pwen. Ok? Men, Ameriken an toujou mete pwen apre abrevyasyon an. Ok? Donk, si m ap ekri Sunday, fòm redwit Sunday lan se SUN period. Let's go. Sunday. Si m ap ekri l an abreje, m ap ekri l konsa. Ok? Sunday. Let's go. Monday. Monday. Repete apre m. Monday. Monday vle di lendi. Monday se Mon, Mon, day. Se pa Monday, se pa Moonday, silvouplè. Se Mon, Mon, day. Monday. Monday. Ann ale nan twazyèm jou a. Si m ap ekri Monday, an abreje, pa janm bliye sa, w ap ekri l se MON period. Se MON pwen. Let's go. Tuesday. Tuesday. Ou kapab di choose oubyen ou di tues. Tuesday or Tuesday. Both are correct. Ok? Tuesday or Tuesday. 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 Donk, kisa nou kapab remake ke mwen fè la? Nou wè S la nan Tuesday, li pwononse tankou Z. Li pa pwononse tankou S. Ok? Tues. Tues. Tuesday. Tuesday. Like Z. Ok? Li pwononse tankou Z. Ok? Tuesday. Tuesday. Donk, S la la, li pwononse tankou Z. Se Tuesday. Tuesday. Ki vle di madi. Donk, si w ap ekri Tuesday an abreje, se swa w ekri l konsa. Se TUE, se TUE, pwen, oubyen w ekri l konsa. Se TUES, period. Ok? Se TUES oubyen w ekri l TUE. Osi senp ke sa. Thank you. Donk, Tuesday, kisa l vle di? Li vle di madi. Tuesday, madi. Let's go. Wednesday. Aparaman nou kapab wè ke mwen ekri la sou tablo a Wednesday. Si nou t ap li l konsa, that sounds funny. Ok? Bon, li pa Wednesday, se Wednesday. Wednesday. Ok? Se tankou, m te kapab di w, D a, li pa pwononse. Ok? Se, epi, answit, E a, li pa pwononse. Donk, li vin fè Wednesday. Wednesday. Donk, toujou, S la, li pwononse tankou Z. Donk, se Wednesday. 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 Wednesday vle di mèkredi. Donk, si m ap ekri Wednesday an abreje, kòman m ap ekri l, se W-E-D, period. Ok? W-E-D. Oubyen se W-E-D, pwen. Ok? Si w ap ekri l an abreje. Answit, ann ale. Nou genyen Thursday. Thursday. T-H. Thurs. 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 Thursday. Thursday. Thursday vle di jedi. Ok? S la toujou pwononse tankou Z. Se Thursday. Thursday. Ok? Ki vle di jedi. Si m ap ekri Thursday an abreje, se T H U period. Ok? Se T H U pwen. Oubyen m ekri l konsa. T H U R S. Ki se Thurs. Ok? M ekri l konsa epi m ajoute pwen. Pa janm bliye sa. Ameriken an se konsa l toujou ekri l, men pou Britanik lan, li pa vrèman nesesè. Ann ale. Answit, nou genyen Friday. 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 Fri. Friday. Friday. Friday vle di vandredi. Friday. Friday. Si m ap ekri l an abreje, m ap ekri se F R I. An franse oubyen an kreyòl, m ap di se F R I. Pwen. Ok? An abreje. Ki vle di vandredi. Pou n fini, nou genyen se Saturday. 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 Donk, nou genyen U R lan, li pwononse tankou er. Se Saturday. Donk, si m ap bay pwononsyasyon nòmal T a, m ap di Saturday. That's not a problem. This is good. But, m kapab tou pwononse T a tankou D. M di Saturday. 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 Relax. Saturday. Saturday. Ki vle di samdi. Donk, si m ap ekri Saturday, an abreje, m ap ekri se S A T, period. Ok? S A T. Donk, si m ap ekri Saturday an abreje, ki vle di samdi. Ok? Saturday. Samdi. Ok? Thank you so much. Let's go to the second point. Kounya, ann antre nan kesyon yo. Kesyon yo trè fasil e n ap tou reponn yo tou. Premye fason m kapab di ki jou jodi a ye an anglè, se what day is it today? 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 Repete apre m. Ok? Si m ta vle di jodi a se dimanch an anglè, m ap di sa an anglè. Ok? Jodi a se dimanch, se today is Sunday. San n p ap bliye ke, jan m te di nou an, lè n ap ekri jou nan semèn nan, premye lèt nan jou a sipoze ekri an majiskil. Menm si l te nan kòmansman fraz oubyen nan mitan fraz la. Ok? Donk, m ap di, Today is Sunday. S majiskil, ok? Today is Sunday. Ki lòt fason m kapab di sa? M ap di, What's today's day? What's today's day? What's today's day? What's today's day? Ok? Ki jou jodi a ye? Si m anvi di jodi an se mèkredi, men ki jan m ap di l? Ok? Today is Wednesday. Today is Wednesday. Wednesday. Ok? Fason ki pi poli ke m kapab di ki jou jodi a ye, men ki jan m kapab di yo. Se, premyèman se would, let's go, would, would. Would you mind telling me what day it is today? Let's go again. Would you mind telling me what day it is today? Would you mind telling me what day it is today? Would you mind telling me what day it is today? Ou kapab di m ki jou jodi a ye, silvouplè? Yon fason ki pi poli, ki pi nice, ki pi janti, si m vle di sa an bon mo kreyòl. Ok? Donk, would you mind telling me what day it is today? Ou kapab di m ki jou jodi a ye, silvouplè? Donk, si m anvi di jodi a se jedi, men ki jan m ap di sa? Ou kapab jis di sa trè senp. It's Thursday. It's Thursday. It's Thursday. Thursday. Ok? Oubyen m te kapab di, Today is Thursday. Thursday. Ok? Lòt fason pi poli ankò m kapab di ki jou jodi a ye, mwen kapab di, Could you please tell me what day it is today? Could you please tell me what day it is today? Could you please tell me what day it is today? Ou kapab di m ki jou jodi a ye, silvouplè? Ok? Donk, si m ta anvi di jodi a se madi, kòman m ap di sa an anglè? Ok? M ap sèlman di sa, Today is Tuesday. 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 Ok? Thank you. Let's go to the second part. Months of the year. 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 Ki se les mois de l'année. Ok? Premye mwa nan ane a, an anglè, se January. January. Repete apre m. January. Jan U ary. January. January. Ok? Donk, lè w ap ekri janvye an abreje, an anglè, ou ekri se JAN, point. Se JAN, period. Ok? January. Let's go. January. Ok? Si m ap di fevriye an anglè, m ap di se February. February. Menm si nou wè R lan la, li pa pwononse. Se February. Fè, se son fè, se pa fe. Se fè. Fè, bu, ary. February. Let's go. February. Menm si nou wè R lan la, li pa pwononse. Ok? Se February. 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 Ok? Ki se fevriye. Si m ap ekri sa an abreje, m ap just mete se FEB. Pwen. Ok? Ameriken an, se konsa l ekri l an abreje. Donk, Britanik lan, se si l vle li mete pwen an, ok? Men se toujou menm jan yo ekri l an abreje, men ameriken an konsantre l sou pwen an. Fò w mete pwen an, ok? Se February. Ok? Si m ap di mas an anglè, se March. Let's go. March. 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 Ki vle di mas. Si m ap ekri l an abreje, m mete se MAR pwen. March. Ok? Si m ap di avril an anglè, se April. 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 Repete apre m. April. April. Ok, ki vle di avril. April. Donk, avril an anglè, si m ap ekri l an abreje, se APR period. Ok? April. Ok, si m ap di me, mwa me an anglè, kòman m ap di l? Se May. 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 Ok? Donk, si m ap ekri l an abreje, se toujou menm jan. Paske ou konnen l pa anpil lèt. Donk, se toujou May. Ok? May, pwen. E si m ap di jen an anglè, kòman m ap di sa? Se June. Let's go. June. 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 Ki se jen. Ok? Si m ap di jiyè, donk abreje, jen an abreje, se JUN, period. Ok? June. Si m ap di jiyè an anglè, jiyè an anglè se July. Let's go. July. July. Repete apre m. July. Ok? Ki se jiyè. Si m ap ekri l an abreje, se JUL. Period. Ok? E si m ap di out an anglè? Ok? An bon mo kreyòl ki se mwa dawout. Si m ap di mwa dout an anglè, m ap di se August. Let's go. August. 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 Se pa August, se pa August. Ok? Sounds funny when you say August. No, that's not okay. Please say August. Let's go. August. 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 Ki vle di out. Oubyen dawou. Donk, si w ap ekri l an abreje, ou mete se AUG. Se AUG pwen. Ok? August. E si m ap di septanm an anglè? Se September. September. Ok? September. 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 Ok? Mwen di l silab pa silab, yon fason pou n kapab repete l byen. September. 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 Ok? E si m ap di oktòb? Se October. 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 October vle di oktòb. Si m ap ekri l an abreje, se OCT pwen. Ok? Pou septanm lan, se SEP pwen. Ok? E si m ap di novanm an anglè, se November. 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 Ok? November. November. Ki se novanm. Ok? Se NOV. Se NOV an abreje. Ok? Alafen, m ap di se December. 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 Ki vle di desanm. Si m ap ekri sa an abreje, se DEC. Se DEC. Ok? Thank you. Let's go to the questions right now. Ok. Si m ta vle poze kesyon pou m di nan ki mwa nou ye la, kòman m ap di sa an anglè? Nan ki mwa nou ye la? Ann di sa. Let's go. What month Let's go month. What month is it? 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 Nan ki mwa nou ye la? Ok? Donk, m gen dwa pale epi m bliye nan ki mwa nou ye. Oubyen m vle raple yon moun nan ki mwa ke nou ye. M ap di l sa konsa. Ok? M ap just poze kesyon pou m di, What month is it? Ok? Si yon moun ta renmen konnen nan ki mwa ke nou ye, li vle poze kesyon an pou l di nan ki mwa nou ye, l ap poze kesyon an konsa, What month is it? Donk nou deja nan mwa a, li jis vle raple l nan ki mwa ke nou ye, ok? What month is it? Trè dirèk. Donk, si w anvi di nan ki mwa ke w ye, pa egzanp, mwen ta anvi di mwen nan mwa mas, ok? Men kijan m ap reponn li? M ap di. Ok? Si m ta anvi di moun nan, nan ki mwa nou ye, m ap di, What month is it? Donk, m ap reponn konsa pou m di, It is March. Oubyen m di, It's March. Ok? Donk, dezyèm fason m kapab poze kesyon an se, What month are we in? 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 Ok? What month are we in? M ap reponn kesyon an, m ap di, We are in. Ok? Pa bliye. M ta anvi di janvye. Ok? We are in January. We are in January. Ok? Dènyè kesyon, se, Could you please tell me what month we are? Could you please tell me what month we are? M ap reponn konsa, w ap di. We are. M ta anvi di oktòb. We are in We are in October. We are in October. We are in October. Okay? Thank you. So let's go to the last part. Pou n fini, ann ale dirèkteman nan sezon yo. An anglè ki se seasons. Seasons. Ok? Kòman m di sezon an anglè? Seasons. Ok? Seasons. Ki se 4. Ok? Chak ladan yo genyen 3 mwa. Ok? Chak sezon dire 3 mwa. Nou konn sa deja. Let's go. The first is spring. Let's go. Spring. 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 Ki vle di prentan. Ok? Spring. Spring. Spring nou konnen ki se 3 mwa ki enkli spring nan se March, April, May. Let's go. March, April, May. Depi w di spring ki se prentan, ou wè 3 mwa sa yo ki se mas, avril, epi me. Donk, se yon sezon kote ke tout pye bwa yo ap fleri, epi tanperati a nòmal. Let's go. The second one. Summer. Let's go. Summer. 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 Li pa summer, silvouplè. Se summer. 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 Ok? Summer. Ki vle di ete. Se summer include June, July, and August. Ok? June, July, and August. Ok? Jeneralman, nou konnen ke se mwa sa yo, se mwa ki fè cho anpil, e se nan moman sa yo tou, tout timoun yo, yo pran vakans nan lekòl yo. Ok? Let's go. Fall. Fall. Ok? Fall. Ki vle di otòn. Britanik lan t ap sèlman di l konsa. Ok? Britanik lan di autumn. Autumn oubyen autumn. Men ameriken an, ann fokis sou sa, se ameriken an, li di fall. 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 Ok? September, October and November. Se yon sezon kote ke tout pyebwa yo, fèy yo chanje koulè, epi yo tonbe. Se sa yo rele fall. Ok? Oubyen autumn oubyen autumn, si w vle pwononse l konsa. September, October and November. September, October and November. Pou n fini ki se winter. Winter. Si m ap pwononse T a nòmalman, oubyen pwononsyasyon orijinal li, m ap di winter. Men, pa etone ke ou tande ameriken an, pi souvan, li repete l se winter. Ok? Winter. Winter. Ok? Winter. Let's go. Winter. Winter. Kòman pwononse l? Winter. D'une manière générale, nou pwononse l konsa. Se winter. Winter. Ok? Winter, ki vle di ivè. Donk, ivè, li vle di sa l vle di a. Winter, se desanm, janvye, fevriye. It's December, January, February. Ok? December, January, February. Ok? Donk, pou peyi etranje yo, anpil peyi etranje, se sezon sa, se sezon kote ke li fè frèt anpil e ke nèj ap tonbe. Ok? Li fè frèt anpil, epi nèj ap tonbe pou anpil peyi. So, thank you so much. Si nou te renmen videyo a, silvouplè, pa bliye pataje videyo a, kite yon kòmantè pou nou di m kisa nou panse e kisa nou ta vle nan pwochèn videyo nou yo. Thank you guys. See you next time. Hi everyone, this is Carl, your English teacher. So today we have a very important lesson. We're gonna see it together. Let's get to it. Let's go. Ordinal, ordinal, ordinal numbers. Ordinal numbers. Kisa ordinal numbers la ye? Se yon bagay ki vrèman enpòtan. Ordinal numbers se yon seri de nimewo ke nou itilize pou n montre pozisyon. Sa vle di, pozisyon yon moun, pozisyon yon bèt, oubyen pozisyon yon bagay. Pa egzanp, si m anvi di sa an anglè, Manman m se onzyèm moun ki kanpe nan liy lan. Ou kapab di sa an anglè? Eseye di l pou mwen. Si w pa ka di l, vin montre w kòman yo di l. Manman m se onzyèm moun ki kanpe nan liy lan. Donk, onzyèm fè pati de ordinal numbers. Onzyèm, pou ekri sa, m pral montre nou kijan pou n ekri yo, se vrèman enpòtan. Nou itilize ordinal numbers la ankò pou nou kapab bay dat. Si yon moun anvi konn kòman pou l bay dat, ekri sa nan espas kòmantè a, di m yes sèlman. Depi nou di yes, m ap gentan konnen ke nou anvi sa. M ap montre nou sa nan pwochèn videyo a. San n pa pèdi tan, ann kòmanse. Donk, si m ap di, manman m se onzyèm moun ki kanpe nan liy nan, oubyen onzyèm moun ki kanpe nan liy nan se manman m, men kòman m ap di sa an anglè? Pou m di manman m se onzyèm moun ki kanpe nan liy nan, men fraz la an anglè. Ann ale. My mother is the 11th person standing in the line. My mother is the 11th person standing in the line. My mother is the 11th person standing in the line. 11th fè pati de ordinal numbers. Nou wè enpòtans li? Li vrèman enpòtan. Let's go. First. First. Pwononse aprè m. First. First. IR la, li pwononse tankou er. Let's go. First. First. Li ekri konsa. Se 1, ST aprè 1 an. Anpil fwa nou konn mete l sou fòm ekspozan, se pa pwoblèm. Men si l ekri konsa, li pi senp, li pi fasil pou ekri. Sitou nan tèks, lè n ap ekri yo, vrèman easy. Ok? Let's go! Let's go. First vle di premye oubyen premyè. Se an franse. Donk, an kreyòl se premye. Ok? Second. Let's go. Second. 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 C a la, li pwononse tankou k. Li pa pwononse tankou g. Menm jan avèk franse a. Ok? Franse a nou di second. But English is second. Let's go. Second. Pa di second, silvouplè. Second. Second. Second vle di second oubyen seconde, si se an franse, oubyen dezyèm. Let's go. Third. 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 Third, ok? Third. Third vle di twazyèm. Donk, pou ekri third, se konsa. Number 3, you put R, D at the end of it. Let's go. Third. Third. Ok? Ki vle di twazyèm. Si m ap di katriyèm kounye a. Let's go. Fourth. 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 The TH sounds like ou mete lang ou entre les dents epi ou pouse lè la. San vibrasyon. Let's go. Fourth. Fourth. Anpil moun bay son TH la pwononsyasyon F nan lè y ap pale nan konvèsasyon chak jou paske yo konn gen difikilte pou pwononse l byen. It's not a problem. Just konprann pou konprann fraz la sèlman. Ok? Go. Fourth. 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 Vle di katriyèm. N ale? Pou senkyèm, kòman m ap di sa? Se fifth. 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 Ok? Ki vle di senkyèm. Donk, kisa nou remake la? Olye pou m ta di five, no, it's not five. It's fifth. Ok? Fifth. Sizyèm, kòman m ap di sa an anglè? Se sixth. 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 Ok. Pou m di setyèm an anglè, se seventh. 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 Donk, ki remak nou fè la a? Nou wè apati de katriyèm, mwen sèlman mete TH. D'une manière générale, se sa, nou mete TH. Sof sa yo ki se first, second, epi third. Apre sa, lòt yo, se TH. Sof lè n ap ekri òtograf la, ki konn gen ti modifikasyon, kote nou wè m mete star yo, m ap montre nou poukisa. Ok? Let's go. Eighth. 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 Ki vle di uityèm. Let's go. Ninth. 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 Si nou t ap ekri sa an lèt, sa te ka rive ke nou ekri l mal. E sa k fè m mete sa devan l pou ka atire atansyon nou, pou n kapab wè ke li pa ekri nenpòt jan. Donk, se pa number nine ou ekri epi w just mete TH. It's different. Let's go. It's N-I-N-T-H. It's ninth. Ki vle di nevyèm. Ann ale. Si m ap di dizyèm an anglè, kòman m ap di sa an anglè? Se tenth. Ten. The number 10, you put TH. Okay? Tenth. Let's go. 11th. 11th. Menm jan m sot di fraz lan la ki se, My mother is the 11th person standing in the line. My mother is the 11th person standing in the line. Interesting, isn't it? Let's go. Si m ap di douzyèm kounye a an anglè. Ok? Ou pa mete number 12 epi w mete TH non. Sounds different. Let's go. And it's 12th. It's spelled like T-W-E-L-F-T-H. Let's go. 12th. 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 Ok, ki vle di douzyèm. Ann ale pou trèzyèm kounye a. Kòman m ap di trèzyèm an anglè? Se 13th. Fò n bay son TH la, ok? Pou yo ka konnen se ordinal numbers w ap pale. Pa egzanp, si m ap di trèzyèm, kòman m ap di sa an anglè? 13th. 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 Ok? Ann ale. Si m ap di katòzyèm kounye a, ann ale. Katòzyèm se 14th. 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 M ekri 14 epi m mete TH dèyè l, ok? Let's go. 14th. Ok? Konsa l prezante sou fòm nonb e konsa li prezante an lèt. Let's go. 15th. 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 Let's go. 15th. TH. 15th. Ok? Ki se kenzyèm. Sèzyèm. Kòman m ap di sa? 16th. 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 Disetyèm. 17th. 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 Ok? E si m ap di dizuityèm? Se 18th. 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 Ok? Si m ap di diznevyèm, se 19th. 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 Si m vle di ventyèm, ki se yon nonb òdinal, kòman m ap di sa an anglè? Se, ou te kapab panse yo di 20th. Oh, si w ta panse sa, li t ap vrèman fè sans. Men se pa konsa yo di l. Ann ale. Olye ou di 20th, ou di 20th. Let's go! 20th. Kisa k pase la kounye a? Pou ordinal numbers, depi se nonb ki tèmine pa Y yo, pa egzanp, ki se 20, 30, 40, etc. Like 20, li tèmine pa Y. Donk pou rezon sa a, prensip jeneral la oubyen règ jeneral la di, w ap siprime Y la, w ap ranplase l pa I, epi w ajoute ETH dèyè l, ki vin fè son an vin fè yeth. Donk, nonb kadinal la nou konnen ki se 20, like this. Règ la di konsa, depi se nonb ki tèmine pa Y, pou m fè l tounen yon nonb òdinal kounye a, kisa m ap fè? M ap siprime Y la. Oubyen, m ap retire Y la, m ranplase l pa I, epi m ajoute ETH dèyè l. Ok? The general rule says that when the number is ending by Y, the Y has to be deleted and replaced by I, and after that, you add ETH. And the sound will be like, yeth. Donk, li pa fè 20th, li vin fè 20th. Ok? 20th. Kòman m di ventyèm an anglè? 20th. 20th. Se pa 20th, silvouplè. Se 20th. Kòman m di l? 20th. 20th. Ki vle di ventyèm. Nou wè kòman l ekri? Donk, si m ap ekri l nonb lan, konsa, ok? Se 20, the number 20, you put TH after it, ok? Lè n ap bay dat sitou, n ap wè pou ki rezon ke ordinal numbers yo te enpòtan. Let's keep on. Si m ap di venteyinyèm kounye a, kòman m ap di sa an anglè? Pou m di venteyinyèm, donk m ap toujou kenbe 20 an, donk m tounen nan first. Donk se first lan la ki vin fè l tounen yon nonb òdinal. Se 21st. Se first ki vin modifye l la ki vin fè l tounen yon nonb òdinal. Donk, 21st is venteyinyèm. Lè m di 21st, sa vle di venteyinyèm. Let's go! Kòman m ekri l? Mwen ekri 21 an nonb, epi m mete ST apre l. Ok? Se 21st. Si m ap di venndezyèm, m ap ekri fòm bazik lan ki se 20, mete hyphen, pa bliye hyphen nan non. Mete hyphen ki se trè d'inyon, mete se 20, epi m mete second. Ok? Second. 21st, se 20, fòm bazik lan, hyphen, epi m mete first. Se 21st. Si m ap di venndezyèm, m ap di se 22nd. Se 20 fòm bazik. Epi m tounen nan second pou m di venndezyèm nan. Se 22nd. Let's go. 22nd. 22nd. Ok? 22nd. Let's go. Si m ap di venntwazyèm. Si m ap di venntwazyèm, kòman m ap di sa? M ap di 23rd. Se fòm bazik la ki se 20, epi m ale nan m di 23rd. 23rd. 24èm se 24th. 25èm se 25th. 25èm se 25th. 26èm se 26th. 26th. 27èm se 27th. 28èm se 28th. 29èm se 29th. Donk, se ninth lan ki vin modifye l, ki vin fè l tounen yon nonb òdinal. Let's go! 29th. 29th. Let's go! Kounye a la, lè m fin di 29th, mwen vle di 30èm kounye a. Kòman m ap di l? Jan m sot di nou an, règ lan di depi nonb lan tèmine pa Y, w ap chanje Y lan, w ranplase l pa I, epi w ajoute ETH, ki vin fè son an vin fè yeth. Donk, pou m di 30èm, mwen di se 30th. Se 30th. Let's go. 30, 30th. Let's go. 30th. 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 31èm, kòman m ap di sa? Se 31st. 32èm, 32nd. 33èm, 33rd. 34èm, 34th, etc. Pou m rive pou m di 40èm kounye a, kòman m ap di sa? Se 40 ke m te genyen ki se cardinal number. Pou m vin fè l tounen yon ordinal number, kounye a kisa l ap vin ye? L ap vin fè 40th. W ap siprime Y la, w ranplase l pa I, epi w ajoute ETH, ki vin fè, son an vin fè yeth. Yeth. Se 40th. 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 Ok? Donk, si m ap di, Mark se 40èm moun mwen genyen sou lis mwen an, oubyen nan lis mwen an. Kòman m ap di sa an anglè? M ap di, Mark is the 40th person that I have on my list. Ok? Let's continue. Let's go! Pou m di 50èm kounye a an anglè, kòman m ap di sa? Se 50th. You see? Li tèmine pa Y, se menm règ la. Ann ale. 60èm, kòman m ap di sa an anglè? Se 60th. Let's go. 60th. Like this. 60th. 62èm, 62nd. 63èm, 63rd. 69èm, 69th. Ok? Ou ekri 60, epi ou ajoute hyphen, epi ou ekri ninth, ki vin fè l tounen yon nonb òdinal. Donk, nou fè, se 69th. Ok? Se 69èm. Si m ap di 70èm an anglè, se 70th. Kòman m ap di 70èm an anglè? Se 70th. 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 Si m ap di 73èm, kòman m ap di sa? It's 73rd. Fòm bazik la ki se 70. 70. Ok? 73èm se 73rd. Donk, pou m di 73èm, mwen di se 73rd. 73rd. Ok? 73rd. Pou m di 80èm kounye a, 80èm. Kòman m ap di sa? M ap di se 80th. 80th. Let's go. 80th. 90èm. Kòman m ap di sa an anglè? 90èm. Se 90th. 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 Ok? E si m ap di anfen 100èm? Anfen, si m ap di 100èm, kòman m ap di sa an anglè? M ap di se 100th. 100 la, m ekri TH, epi li vin fè santyèm. Se 100th. Donk, d'une manière générale, nou mete TH nan fen nonb yo pou nou kapab fè ordinal numbers. Kèk kote gen ti modifikasyon, mwen mete yo pou nou. Donk, mwen idantifye yo pou nou, yon fason pou lè n ap ekri yo an lèt, pou n pa gen difikilte pou n ekri yo. Ann fè yon ti rapèl tou piti. Let's go! Premye, first. Second, third, fourth, Fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, 10th, 11th, 12th, 13th, 14th, 15th, 16th, 17th, 18th, 19th, 20th. 21èm, 21st, 22nd, 23rd, 24th, 25th, okay, etc. Okay. 30th. 30th, ki vle di 30èm. Ok? Si n ap ekri l an nonb, fò nou pa bliye ajoute TH la pou n ka fè diferans lan. Donk, si w pa met TH la, li vin kounye a tounen yon nonb kadinal. Donk, alò ke ou te vle ekri yon nonb òdinal. Pou ekri nonb òdinal la, li prezante konsa, an chif. Ok? Fò w mete nonb lan ki se 30, epi w ajoute TH ki pou kounye a vin fè diferans lan, k ap fè nou konnen ke kounye a li se ordinal number. Ok? Li se yon ordinal number. Let's go. 40th, 50th, 60th, 70th, 80th, 90th, and 100th. Ok? Jan m di nou an, nou itilize ordinal numbers, se pou nou bay pozisyon. Pou n di nan ki pozisyon yon moun, yon bèt oubyen yon bagay ye. Ok? Si se an premye pozisyon, dezyèm pozisyon, 10èm pozisyon, 30èm pozisyon, 72èm pozisyon, etsetera. Donk lè n ap bay dat tou, sa vrèman enpòtan pou nou itilize ordinal numbers. Nan pwochèn videyo a, n ap wè kijan egzakteman pou nou bay dat. Si toutfwa nou ta renmen pou m montre nou kijan pou n bay dat, jis mete yes nan espas kòmantè a, epi nan pwochèn videyo a n ap wè nan fason ki pi fasil e fason ki pi detaye pou n kapab bay dat. N ap bay dat la nan fason ameriken di l ak nan fason britanik di l. Mèsi anpil paske nou t ap gade videyo a de kòmansman jiska lafen, paske se yon kou ki vrèman enpòtan pou konnen ordinal numbers ou yo. Ok! Pa bliye pataje videyo a, renmen l epi kite yon kòmantè, sitou pa bliye abòne pou w kapab jwenn plis videyo. Mèsi anpil, n ap wè nan yon pwochèn videyo. Thank you! Salut tout moun, kòman nou ye? Se Carl, se pwofesè anglè w la. Jodi a mwen vini avèk videyo tout moun t ap tann nan, tout moun te mande a. Paske nan kòmantè yo, mwen jwenn feedback yo. Paske m te mande yo si toutfwa yo ta anvi konn kòman pou yo bay dat, yo te reponn yes. Mwen apresye sa, mwen renmen tout kòmantè ki fèt yo. Sa pèmèt ke mwen avanse avèk chanèl la pou pi devan. Thank you so much guys. Anpil fwa, nou konn gen anpil difikilte pou nou ranpli yon fòm, jis paske nou pa ka ekri dat byen oubyen nou pa ka bay dat byen. Ebyen jodi an, videyo sa se pou ou. Ou menm k ap pase yon job interview, ou menm k ap ranpli yon fòm, oubyen ou menm ki pa t janm konn bay dat an anglè, jodi a videyo sa se pou ou. Men 4 prensipal pwen ke nou sipoze konnen byen avan menm nou bay yon dat ki konplè. E m garanti w sa, si toutfwa ke w konn 4 pwen sa yo, sa ke w ap bezwen pou bay yon dat ki konplè, li vrèman minim. M garanti w sa. Nou pral wè sa, ann ale ansanm. Men 4 pwen yo. First of all, it's gonna be days of the week. Days of the week ki vle di les jours de la semaine oubyen jou yo nan semèn nan. Leson sa a, mwen fè l deja. Al gade l sou chanèl la. Dezyèm pwen ki enpòtan anpil pou kapab bay yon dat ki konplè an anglè, men li, se months of the year. Months of the year. Months of the year ki vle di les mois de l'année oubyen mwa yo ki genyen nan yon ane. Nou konnen yo deja, videyo a gentan fèt, al gade l si toutfwa nou pa t byen metrize l. Ok? Twazyèm pwen ki vrèman enpòtan pou n bay yon dat ki konplè, men li, se cardinal numbers. Cardinal numbers ki vle di les nombres cardinaux oubyen nonb kadinal yo. Ki se kisa? Nonb ke nou itilize pou n konte, pou n bay laj nou, etsetera. E anfen, dènye pwen an ki se ordinal numbers. Ordinal numbers ki vle di nonb òdinal. Donk, nonb òdinal yo, nou konnen deja, nou itilize yo pou n bay pozisyon. Byen relakse nou, m ap pran san m, m ap pran tan m pou m montre nou kijan pou yo bay dat ann anglè. M garanti w, ou p ap regrèt. Ann ale ansanm. Ann antre egzakteman nan manman koze a. Ann nou wè egzakteman kòman Ameriken an menm li bay dat. Pou Ameriken an bay dat ann anglè, men kijan l prezante. Donk, w ap di non mwa a avan, day la ki prezante sou fòm ordinal numbers. Ordinal numbers yo, nou konnen yo deja, se first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, etc. Ok? Donk, day la, li toujou prezante sou fòm ordinal numbers. E anfen, nou genyen year. Year la, nou konnen ki se cardinal numbers. Li prezante sou fòm cardinal numbers paske se konte. Ane a se cardinal numbers. Ok? Ann ale ansanm. Pa egzanp, si m ap bay yon dat konsa ann anglè. Si m anvi di 15 janvye 1992, kòman m ap di sa ann anglè, pou Ameriken an espesyalman? Men kijan. Mwen di se January 15th, 1992. Ok? January 15th, 1992. Anpil fwa ou konn wè li prezante konsa, yo pa mete TH lan, donk se pa pwoblèm. W ap toujou konnen ke aprè mwa, nonb ki ap swiv mwa ki se day la, se ordinal numbers. Lè w ap pale, nan anglè pale, fòk ou toujou pwononse l like ordinal numbers. Ou pa di 15, ou di se 15th, paske li se yon ordinal number. Like, si w pa wè li prezante sou fòm sa, w ap wè egzakteman li prezante sou fòm sa, ki parèt plis eksplisit. Pa egzanp, men kijan. Jan m te di nou an lè n t ap aprann months of the year, mwen te bay fason ou kapab ekri the months of the year all the way in letters and the abbreviations. Mwen te montre nou egzakteman kòman n kapab ekri non mwa yo. E answit, mwen te montre nou abrevyasyon yo. Pa egzanp, si m genyen January, ki se non mwa a ki ekri konplè, abrevyasyon mwa a ki se January, men kijan l ekri, se JAN period. Ok, se JAN pwen, ki se abrevyasyon de January. Donk, ou kapab wè li prezante konsa, se, w ap gentan konn se January 15th. Aprè ordinal numbers yo, toujou mete comma ki pou separe ordinal numbers yo avèk ane a. N ap di se January 15th, 1992. Lè n ap bay dat ann anglè, nou toujou li ane yo konsa. Jeneralman, nou li ane yo an gwoup. Pa egzanp, si m ap li ane sa a, olye pou m ta di 1992, ki parèt long e ki fè ke w ap pèdi tan nan konvèsasyon an, nan anglè pale li vrèman akseptab pou w itilize l konsa, pou w di ane yo an gwoup. Like ou di 19, se 19, epi w di 92, ki vle di 92, ki se 1992, oubyen 1992. Donk, li trè akseptab pou di l konsa, se 1992. Ok? Donk, si m ap ekri l an lèt nèt pou m ka montre nou egzakteman kisa m vle di w lan, men kijan. Ou di se January, ki se mwa a, 15th, ki se ordinal number, e answit mwen di 1992. You see? 1992. This is for the American giving date. Se konsa Ameriken an menm li bay dat. Kijan m sot di nou, pou m fè yon brèf rapèl, se mwa, jou, epi ane. Se pa menm jan avèk fransè a, lè n ap bay li nou di se jou, mwa, ane. Anglè a se envèse. Se mwa, jou, ane. Yon lòt egzanp. Si m ta anvi di 13 fevriye 2005, Kòman m ap di sa an anglè? Pou anglè ameriken an, men kijan w ap di l. Ok? Pou m di 13 fevriye 2005 an anglè, men kòman m ap di sa. Nou genyen se mwa a plase avan, answit nou genyen se jou a ki toujou prezante sou fòm ordinal numbers, e anfen nou genyen se year, ki vle di ane a. Donk si m ap di 13 fevriye 2005 an anglè, men kòman m ap di sa. Se February 13th, 2005. Oubyen m te kapab di 2005. 2005. It's okay. Donk, pou m ap ekri l nèt, men kijan? Se February 13th, 2005. Oubyen m te kapab di 2005. Ok? Donk, lè m ap bay yon dat konsa, pou m bay li an gwoup, mwen fin di 20, answit, si gen yon zewo aprè l, pou m bay dat sa konplè, mwen jis pwononse zewo a tankou ow. Ok? Donk, mwen di se February 13th, 2005. You see? 2005. Si m ta anvi di 3 mas 2024, kòman m kapab di sa? Ekri l nan espas kòmantè a pou mwen, si toutfwa w te klè sou sa m sot di a. Se 3 mas 2024. M espere ke w ekri l byen nan espas kòmantè a. Kòman m ekri 3 mas 2024 an anglè, pou ameriken espesyalman? Se March 3rd, 2024. Ann ale, se March 3rd, 2024. Ok? Oubyen m te kapab di March 3rd, 2024. Se pa pwoblèm, men nan konvèsasyon chak jou yo, nou itilize sa pi souvan. Olye pou m di 2024, mwen jis di 2024. M espere nou te klè. Ok. Ann ale egzakteman pou British. Let's go, British. British, ki vle di Britanik. Ann nou wè egzakteman kòman Britanik lan li menm, li bay dat. Ann ale. Se jou a avan, ki se day, prezante sou fòm ordinal numbers. Answit nou di se month, ki se months of the year. E anfen nou genyen se year, ki se ane a. Se jou, mwa, ane. Ann wè kòman yo li yo. Ann nou wè kòman nan konvèsasyon chak jou, kòman yo ekri l. Pou nou ekri yon dat, jan m sot di nou an pou British, men ki jan l ye, se day, month, anfen nou gen year. Pou n li yon dat nòmal pou British, nou toujou gen atik sa a ki se the, oubyen l pwononse tankou the, depandaman de kote ke li plase a. Li toujou plase devan jou a, ki toujou prezante sou fòm ordinal numbers. Ok? Se the plase devan jou a. Answit nou genyen se of plase devan mwa a ki se month. Pa egzanp, si m ta anvi di sa an anglè, 22 desanm 1970. 22 desanm 1970, kòman yo di sa an anglè? Jan m te di nou se jou a ki prezante sou fòm ordinal numbers, nou di mwa answit, e anfen nou di ane a. Ann nou wè kòman n kapab di sa. Se konsa l prezante, men kòman yo li l? Se the 22nd of December 1970. Èske nou wè diferans lan? Men li, se the 22nd of December 1970. The 22nd of December 1970. Nou wè kòman m di? 22nd. Se pa second, se second. The 22nd of December 1970. Nou wè? Si m t ap ekri l an lèt nèt, men kòman l t ap ye. Se. Jan m te di nou an, se the 22nd of December 1970. Jan m te di nou nan videyo ki fèt avan yo, lè n ap ekri yon jou, kèlkeswa jou nan semèn nan ke n ap ekri, pa janm bliye pou nou ekri premye lèt la an majiskil. Si n ap ekri yon mwa, kèlkeswa mwa nan ane a an anglè, pa janm bliye ekri premye lèt la an majiskil. Sitou lè w ap bay dat. Oke, si w pa fè sa, li parèt vrèman enpoli, sitou si w t ap ekri l nan yon lèt oubyen nan yon fòm. Donk, se the 22nd of December 1970. Ok? Kounye a, ann ale pou n wè kijan fòma dat yo yo prezante. Sitou pou ou menm k ap pase yon entèvyou, oubyen ou rele pou yon fanmi w, pou yon zanmi w, oubyen pou pwòp tèt pa w, lè w ap bay enfòmasyon pèsonèl ou, pa janm bliye sa, m pral montre nou kijan fòma yo prezante e kijan, le pli souvan, nou bay yo. Ann al nan pati sa ki vrèman enpòtan, ki se Date formats. Date formats, ki vle di fòma dat. Fòma dat la, se lè ke ou bay dat la an chif sèlman. Ou pa mete pyès lèt ladan l. Donk li prezante sèlman an chif. An nou wè sa. Pa egzanp la, nou kapab wè nan fòm yo, sitou lè n ap ranpli yon fòm, nou wè date formats yo. E sa konn fè moun yo tonbe, swa nan entèvyou oubyen lè y ap ranpli yon fòm. Ann wè sa. Nou wè yo mete M M. For American, jan m te di nou an, pou Ameriken yo, lè y ap bay dat, se mwa avan, answit nou bay jou a, e anfen nou bay ane a. Se konsa dat la li prezante pou Ameriken an. Ann wè ansanm. Lè nou wè M M, se double M, ki vle di month. Donk, lè yo mete 2 M nan, sa vle di se 2 chif ki prezante mwa a. Pa egzanp, 15 se 1, 5. Lè nou wè D D ki reprezante jou a, ki se day, ki se 2 chif ankò. M pral montre nou egzanp. E lè nou wè four Y's, like Y, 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 ok? Four times. Ki reprezante ane a, ki se 4 chif. Nou konn sa deja. Jan m te di nou an, pou Ameriken an, men kijan fòma dat la prezante. Ok? Li toujou separe pa slash or hyphen. Dat la lè w ap ba li sou fòma, se an chif ou ba li nèt. Fòma dat la se sa a. Se jan l prezante a la a. Li separe pa yon slash oubyen pa hyphen. Ok? Slash reprezante konsa. Hyphen reprezante konsa. E answit nou gen comma. Comma, se pou l kapab separe ane a de mwa avèk jou a. Ok? Ann ale ansanm. Donk, si ou rele nan yon biwo, pa egzanp, yo mande w your birth date or your date of birth, ou kapab reponn konsa. Ou kapab di 07 05 1994. Ok? 07 05 1994. Ki entèprete konsa, se July 5th, July 5th, 1994. Ok? Oubyen konsa. Li separe pa hyphen oubyen pa slash. Pou British, men kijan l prezante. Se day, month, and year, ki diferan de ameriken an. Donk, se jou a, se 30èm jou, ki toujou reprezante sou fòm ordinal numbers. Answit, nou gen mwa ki se 09, e answit nou gen ane a. Donk, si m ap entèprete dat sa a konsa for British, men kijan m entèprete l? Se the 30th, ok, se ordinal numbers, the 30th of September 2025. Nou wè kòman m li l? Se the 30th of September 2025. 30th se jou a ki prezante sou fòm ordinal numbers. 09 ki se mwa a, 09, nevyèm mwa se septanm. E answit nou gen ane a la. Ok? Ann ale kounye a la. Avoid confusions. Let's go. Avoid confusions. Avoid, avoid confusions. An nou evite konfizyon lè n ap bay dat. Silvouplè, si n ap ranpli yon fòm, kèlkeswa fòm nan, se travay ou ki ba w ranpli fòm nan, oubyen job interview yo ba w ranpli yon fòm, toujou evite konfizyon sa a lè n ap ekri dat yo. Ok, pa egzanp, si m ta gen yon dat ki prezante konsa, nou di nou 05 04 1973. Kounye a, kòman m ap fè konnen 05 se mwa oubyen jou a? Oubyen si se 04 ki se mwa oubyen jou a? Depandaman de ki kalandriye, èske se pa ameriken an oubyen pa britanik lan. Y ap toujou mete pou nou format date yo. Toujou gade byen lè n ap ranpli fòm yo. Se format date la. N ap gentan wè ke month, day, year se pou ameriken, day, month, year se pou British. Donk, si se ameriken an, n ap wè format date la li prezante konsa. Donk, n ap gentan konnen sa se mwa, sa se jou, sa se ane. Si se American format date, men kijan n ap li l? Se May 4th, 1973. Ok? Men si se British format date, kòman n ap li sa? N ap di the 5th of April, 1973. Toujou gade format date yo pou nou pa tonbe nan konfizyon lè n ap ranpli fòm yo, oubyen lè n ap entèprete yo. Ok? Si n ap entèprete l pou ameriken, gade byen, n ap konn se mwa, jou, ane. Si n ap entèprete l pou British, n ap konnen se day, month, year. Ok? Sa se yon ti nòt m kite pou nou, ki vrèman enpòtan. Men ki prepozisyon nou itilize pou nou bay specific date. Ok? Yo rele sa specific date. Nou itilize prepozisyon sa yo pou nou kapab bay specific date. For example, you see on. We use on for specific day. Donk, li plase devan jou a. Donk, lè m presize jou a nan fraz la, m ap mete on devan jou a. Donk, manman m te fèt madi 14 jiyè 1972, m ap di sa. My mother was born on Tuesday, July 14th, 1972. Ann ale pou in. M mete in devan mwa. Si m vle di moun nan nan ki mwa m fèt, m ap just mete in devan mwa a, epi se tou. Pa egzanp, si m anvi di ti sè m nan te fèt nan mwa avril, kòman m ap di sa an anglè? M ap di, My little sister was born in April. My little sister was born in April. At. At, ou mete l devan lè. Si w ap di nan ki lè moun nan te fèt nan jou a. Ok? Si m ap fè yon fraz ki konplè konsa. Papa m te fèt madi 14 fevriye 1972 a 8 è nan maten. Kòman m ap di sa? Ann ale. Se, My father was born on Tuesday, February 14th, 1972, at 8 in the morning. Oubyen at 8 a.m. Epi nou itilize for, se lè w ap fè yon planifikasyon oubyen w ap pran yon randevou. Pa egzanp, si m anvi di sa, mwen mete randevou a pou m wè doktè a 20 fevriye 2026, kòman m ap di sa an anglè? Piske se yon planifikasyon, se yon randevou, mwen ap mete for devan kèlkeswa l ta kapab jou oubyen mwa a. M ap jis mete for paske se yon planifikasyon. Se yon randevou mwen pran, ok? M ap di, I scheduled an appointment to see the doctor for February 20th, 2026. Mèsi tout moun paske nou t ap gad videyo a de kòmansman jiska lafen, paske videyo sa m te oblije pran san m, pran tan m pou m eksplike nou.